salye moun wi. Jodi a m pap salye moun. Chak jou m ap salye moun, m pa janm jwenn salitasyon pa m nan. M pa renmen wè mwen. Nou dwe m anpil salitasyon. Se sa k fè w wè m fè vòys sa jodi a. E se paske konsènan Delòk la, pwoblematik Delòk la, m te vle bay kèk ti detay sou sa k pase a. Pèp la, hein. Bon, moun yo vini, m pa gen kay Matisan. Kilè m al Matisan pou m gentan konstwi tout kay sa yo Matisan? Lè m gade m wè chak jou nèg yo vini, y ap tire gaz, y ap tire bal, nèg yo ap kraze kay malere, malerèz yo. M wè l pa fè sans. Mwen menm m te deside bloke Matisan, yeah, pou m moutre yo ke lè y ap kraze kay la, ok, e pa anyen, e kay malere y ap kraze. Leta pran reskonsablite w. Pran reskonsablite w. Si ou voye nèg yo vin regle yon bagay, e m pa kwè Leta ap janm voye nèg yo vin fè dezòd sa nan Matisan. Vin kraze kay malerèz yo. M pa kwè Leta ap nan nivo sa. Gad jan, gad eta Fontamara. Gad eta Matisan. Gad eta Bisantnè. Tout Pòtay Leyogàn rive Granri. Sa k fè Leta pa pran responsablite l, li fè wout la pito? La nan santrevil la, la pou wout la kraze konsa pou n pa pran responsablite n pou n fè l? Nou sipoze pran responsablite n pou n fè l wi. Wi. Ayiti n plis kwè nan kraze, vini, vin kraze kay moun yo. Ebyen sa k fè m te met pye m atè jodi a. M pa ret kwè e dèyè m nou ye. M pa ret kwè e dèyè m nou ye. Paske si n te dèyè m, e pa nan cha m t ap rete kraze kay. Kay nou kraze a e pa ladan m ye. M anndan nèt. Dayè Leta n ye, e desann met pye atè, fè mennen operasyon met pye atè, woule atè, menm jan militè, m konn ap gad fim mwen wè militè yo la, jan yo konn ap di bagay, e woule atè, apiye lanmi, epi parèt sou izo, fè izo pran tan. Wè, men ke w vini w ap kraze kay malerèz yo, li pa fè sans. Bon, e an palan de sa, m ap tou pwofite di Krisla bòn fèt. M tande e te fèt li. M tande yè, yè, kilè yè? M tande yè e te fèt li. M ap tou pwofite di Krisla bòn fèt. Ok. E nèg ki nan twazyèm yo, chèf ki nan twazyèm yo, tout chèf ki nan twazyèm yo, si n pa met tèt ansanm pou n fè Leta pwòpte Matisan pou nou, rezoud pwoblèm Matisan an. E nou k ap wè l wi. Nou pa chèf vre non. Wè pou n pwouve m nou chèf, nou sipoze kanpe pou nou tout ap goumen pou yon sèl koz. Wè, pou nou tout ap goumen pou yon sèl koz, wout la fò l bagay, fò moun yo tounen lakay yo. Dayè nou te met moun yo deyò. E nou te met moun yo deyò, sa k pou fèt la dwe fèt pou moun yo tounen lakay yo. Pou moun yo tounen lakay yo. Ou konnen mwen menm lè m ap pale, kijan m pale mwen menm? Wè kijan m pale. M pa pral kanpe la pou m al di aba Ariel, viv Ariel. Paske mwen menm, m pa konsa. M pa jan de bandi, depi vè pike, depi vè pike m, m grangou, m ap di aba m, m ap di viv. M pa konte, m pa konte pami nèg sa yo. M pa konte pami moun sa yo. M pa konte pami, m pa jounalis, m pap di m pa konte pami jounalis sa yo tou non. Ok, jounalis yo. Monchè, nou lèd anpil. Nou lèd anpil. Kounye a, pou sa k ap fèt nan peyi a la, pou valè m kote m konnen nan peyi a la, k ap vòlè kamyon gaz, vòlè kamyon diri, nou pa janm pale sa nan radyo? Epi chak jou izo, izo. Bon imajine n byen, gade yon, m tande yon kochon jodi a k di konsa e o izo kidnape 150 moun. Zam ou a zam pa m nan, sa w panse k pi pwisan la? Bon, gad jan m lòk Matisan an. Ou wè jan m lòk li jodi a? Avèk ou menm ki di m m kidnape 150 moun nan. Di m kisa k fè plis tole? Pa w la fè plis rit wi. Pa w la plis frape. Ou wè gen pi gwo zam ke mwen. Sèl sa m ta swete, lè m jwenn avè w, lè m deside jwenn avè w, lè zam pa m nan m ap itilize l, zam pa w la pou n toujou itilize l. Pou n toujou itilize l. Mwen n ap sere, oke, gen bagay nou konnen, gen enfòmasyon nou genyen menm, tout baz k ap fè zak nan peyi a. Men m pa pral kanpe la pou m di konsa, o bagay Ti Lapli pa zakè, Ti Lapli pa fè kidnapin, o Izo pa, non, m pa pral kanpe m al di sa la. Izo fè tèl bagay, wi m fè l. Ti Lapli fè tèl bagay, li kanpe l di l fè l. Jeneralman nou fè tèl bagay, kanpe l fè l. Wa Bougòy kanpe l fè tèl bagay, li fè l. Nou pa konte pami bandi limena yo. ki fè n konn sa. Nou pa vin pou sa la. A Izo k ap pale la. M tou dirèk, m pa nan bagay ap vin kache men voye wòch, ap vin sesi sela. Enhen. E m gen pou m pale. M gen pou m pale. M gen pou m pale a lwa nan tèt nou, n ap tonbe lwa. Enhen. M pa konte pami nèg sa yo. Ou tande? E mafya m ye, m gen zam lè m pase voye chèch. Mwen, gen baz nan peyi a la, si nou bezwen kamyon achte, nou mèt tcheke yo, n ap jwenn kamyon achte, kamyon gaz, kamyon diri, n ap jwenn achte. Gen baz nan peyi a la, nou tcheke. M pa t sipoze repete mo sa non, paske bat bann pa konn grate. Mafya pa konn grate. Sa k fè m repete l, se paske pèp la gen dwa ap swiv yon seri de bagay, li gen dwa gen moun k ap pale, li gen dwa panse se moun yo ye tout bon, epi e po moun yo genyen. M pa vin pale bò je chèch la, bagay sa yo. Tout moun konnen ok, Izo fè tèl bagay wi. Afè n ap vin pran pòz se pastè n ye a, pran pòz se bon moun nou ye a manti. A e pou moun ki pa konnen n. Pou moun ki pa konnen n. M wè polis mouri Matisan. Yon polis mouri Matisan ok pandan l vin fè yon operasyon ok l viktim. Gad jan n pale de li. E sèl Izo k konn boule polis wi. Sèl Izo k konn al nan komisarya k ap boule polis. Antouka mwen menm lè w wè m tiye yon polis e nan baz mwen atake m tande. Antouka m pap di sa kòm di pou m moutre m anfas lapolis non non m pa anfas lapolis. Lapolis la pwoteje e sèvi e lapolis k ap pwoteje sèvi m ap pwoteje fanmi m zanmi m eskize e m plen fanmi m ki polis. Ou wè m pa ka anfas lapolis. Wè men polis ki vin fè dezòd yo paske bon polis la pap vini nan Matisan pou vin fè dezòd sa yo. Depi fake polis sa yo vini, yo vin bat kò yo nan Matisan, m di sa maladi yo genyen an, men m gen piki a. M ap ba yo piki a, m retire maladi a. Wè, m pa anfas polis nasyonal. Antouka mesye, m wont pou nou, nou se jounalis yo. M konnen demen si Dye vle la, nou pral ranse, nou pral ranse. Bon, mikwo nan men nou, nou gen gang nou. Nou pa gen gang nou k ap ban n sekirite, ki sot Dèlma, rive jiska Kanapevè. Tout kote k ap ban n sekirite. An an. Mwen m pa gen moun k ap ban m sekirite non. M ta swete pou n toujou gen sekirite pou mikwo nou an. Lè m ban m yon bal avè l, m pa mouri. Lè m fè replik, pou yon bon replik li ye. Enhen. Han. Ebyen oke. Pèp la, m ap di n eskize. Tout pèp la, oke, nou mèt retounen nan travay nou. Tout moun mèt retounen nan nòmal yo. Leta pran reskonsablite w, pa vin fè dezòd Matisan. E Leta w ye, e pran reskonsablite w, travay met sekirite nan peyi a. Met sekirite nan peyi a. Depi n konnen kay malerèz nou vin kraze, ap gen dezòd, m p ap pran l, m p ap pran l, m p ap pran l. Afè polis la vini, w ap bay gaz, ou vin fè operasyon, swiv pou wè, depi lapolis vin fè operasyon, li met pye l atè, l antre vin goumen a Izo, m p ap bloke lari. Men depi e kay malerèz nou vin kraze, m ap bloke l. M ap bloke l, m di n anpil eskiz, ok, tout moun mèt retounen nan aktivite yo. Ok, tout moun mèt retounen nan aktivite yo, mèt retounen nan aktivite yo. Bandi Izo pa non sèlman.